Zanmi entènot, nou salye ou e nou voye yon gwo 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 salitasyon pou ou. Kote ke nou rive lakay ou jodi a, nou mande pou kapab rale chèz ba w pou kapab fè ti chita e pou kapab tande koze ki genyen nan nòdès peyi a, ki pa lòt ke kanal KPL. Kanal KPR ki vle di kanal pi rèd, ki se dezyèm kanal ki te kòmanse e depi e lane 2023 lan, e kote ke e akoz oubyen gras a kanal KPK ki t ap konstwi a, e agwonòm Jonathan ansanm avèk anpil lòt moun toujou te met tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab òganize, kòman pou yo kapab mete sou pye kanal KPR la. Jodi a la nou kapab make prezans nou pou n kapab pote bon jan eleman enfòmasyon pou ou. Ou sou Hispaniola Info Plus, abòne, pataje, like yon fason pou pa rate yonn nan videyo ke nou pral lage yo. Mezanmi, medam, mesye, Ayisyen alawonnbadè, e nou pa dwe rete bouch be, sitou sila yo ki nan dyaspora, nou dwe vini lakay, nou dwe pote kole pou n kapab wè kisa ki genyen nan dyakout e KPR ki pa lòt ke yon pwosesis de kanal pou kapab pèmèt ke genyen bon jan agrikilti nan depatman Nòdès la. Lè n ap gade la, nou wè ke se kanal la li menm ki kòmanse pakouri a yon long distans e genyen preparasyon fè yo ki li menm fèt. Sa vle di, e ou konnen se dlo ki pral nan yo, donk si yo pa fè e sistèm ferayaj la de fason nòmal, ou kapab wè e kanal la li menm li kapab koule epi tou ap genyen e mank de fòs, sa pral vin pèmèt e kapab genyen gwo chòk pi devan. Se sa ki fè enjenyè travay lan e bòs yo e di ke yo pral mete fè anndan tou blòk yo. Jan w ap gade tou blòk yo la, gade kòman yo gen fè nan yo, epi yo lage beton anndan yo. Sa vle di yo genyen beton. Sa li menm li pote yon solidite, li pote kòmsi m te ka di yon fèmte lakay kanal KPR lan. Se yon kanal ki ap konstwi ansanm avèk anpil devouman, ansanm avèk anpil kouraj, ansanm avèk anpil enèji. Kote bòs yo bay kouraj yo, kote kowòdonatè bay kouraj li, kote tou dyaspora ayisyen bay tèt yo pou yo kapab reyalize bèl travay sa. Donk, men kòman nou rale kanal la pou ou kapab wè malaksè ki bay beton an. Sa vle di se avèk malaksè sa yo itilize e pou beton an. Yon lòt kote, nou pral montre yo ki jan de travay ki ap fèt. La se materyo ki ap vide, sa yo rele ranblè an. E paske pral genyen beton, donk li nòmal pou kapab konpakte atè a, yon fason pou lè beton ap koule pou pa genyen okenn pwoblèm. Se sa k fè ou wè e bòs yo, enjenyè, epi fòmann, yo tout y ap bay tèt yo, yo tout y ap fè yon fason pou yo wè kòman yo kapab jere sa. Donk, medam, mesye, zanmi entènot, se pa yon ti travay. E m ret kwè ke travay sa li reyalize gras a la dyaspora, gras a la devouman de tout bòs sa yo ki yo menm mete tèt yo ansanm pou yo kapab reyalize bèl pwojè sa, pou yo kapab reyalize bèl altènativ sa. Lè ke w ap gade travay sa, donk ou oblije di, ou menm ki poko vini, n ap mande w kapab pase vizite kanal KPR lan ki a 2 kilomèt, a 2 a 3 kilomèt de Fòlibète, epi li a anviwon 19 a 21 kilomèt kanal KPK an. Donk ou kapab vini pou kapab vizite. E zanmi dyaspora ki ta vle sipòte, pa bliye rele, pa bliye kontakte, pa bliye tou pou kapab toujou kontribiye, pote sipò yon fason pou ankouraje travay ki ap fèt la. Se te Hispaniola Info Plus, moun ki t ap pale an la se Bivensky Manassé, nimewo telefòn mwen se 35 74 47 08, +509 35 74 47 08. Hispaniola Info, bon enfo. Bon enfo, bon enfo. Abòne, pataje, like, yon fason pou pa rate yonn nan videyo.